Bonswa, bonjou guys, sa depan nan ke nou pral swiv videyo sa. Jodi a nou gen yon videyo espesyal. E videyo sa nou fè li swit apre yon kesyon ke yon jèn gason de 27 an te poze nou e nou te di an nou fè yon videyo avèk li. Videyo sa petèt li kapab itil lòt moun ki nan menm sitiyasyon avèk misye, ya va tire leson e ya va aprann de repons ke nou pral bay misye. Men avan tou, an nou tande, an nou tande sa misye te di nan odyo a. Bonjou coach Poète et bon lundi. Se toujou yon plezi pou mwen pou m pran le swen avan pou m remèsye w pou bon travay sa w ap fè a. Mwen swete Bondye toujou ba w kouraj sa. Mwen se yon jèn 27 lane k ap viv Ayiti. Men sitiyasyon peyi a pa pèmèt mwen abouti ak pwojè yo vrèman. M ta renmen pwogrese nan trading nan sitou. Li parèt difisil pou mwen isit. Mwen ta renmen w ban m kèk konsèy tankou yon ti frè w silvouplè, o nivo kesyon sa yo. Èske si mwen ta rann mwen Sendomeng trading ap fasil pou mwen pandan m poko legal nan peyi a? Si tout fwa mwen ta rantab, èske li pap difisil tou pou m ta touche? Kòman m kapab fè ak trading lè m rive pou li ede m ak responsabilite yo? Peye kay, manje, bwè. Èske se yon lòt djòb pou m ta jwenn avan? Mwen ta renmen jwenn repons ou coach e m ap tann li avèk pasyans. Dabò kite nou felisite w The Boy pou kokennchenn kesyon sa yo ke w poze nou. E yonn nan bagay ke nou kapab di w, yon moun ki deside fè yon bagay ki planifye l, planifye l byen, ebyen moun sa a li genyen anpil pousantaj pou l reyisi nan sa ke li pral fè a. Ok. Wi, trading kapab ede w, trading kapab ede w avanse nan kèlkeswa peyi ke ou ye, ok. Ou te mèt te Ayiti, men sèl pwoblèm ki genyen se pwoblèm entènèt la, ok. Ou di m, ou di pou m ba w yon konsèy tankou se ti frè w, tankou se ti frè mwen, ebyen konsèy mwen pou ou, avan ke ou panse pou fè lajan nan trading, panse avèk pran konesans lan dabò. Paske le pli souvan, anpil moun yo bezwen fè kòb nan trading, kisa ke yo toujou fè? Yo kouri al trade, yo pa gen tan pou yo aprann vrèman. E kèlkeswa moun ki deside aprann, swa avèk Signal Plus, swa avèk yon mentor de mature, depi w deside aprann, ou aplike prensip disiplin nan trading, ebyen w ap reyisi. Ok. Nan kesyon yo, ou di, ou pale de difikilte ke w genyen Ayiti pou w kapab trade, ou panse ale ale Repiblik Dominikèn. Ok. Ou sanse, sa fè m panse avèk sitiyasyon ke mwen menm pèsonèlman mwen te genyen. Lè m ta pral Repiblik Dominikèn, mwen pa t gen trading, mwen pa t konn trade, mwen pa t ko menm panse avèk sa k rele trading, m pa t ko konprann sa k rele trading, m pa t menm ko tande sa k rele trading, ok. Se pandan ke mwen te Repiblik Dominikèn ke mwen te vin aprann sa ki rele kriptomonè, answit mwen ta pral antre nan trading, ok. Ou menm ou gen yon chans, ou gen yon pa an avan sou mwen, nan si m ta fè yon ti rekil nan 2017, 2016 lè m t ap rantre Repiblik Dominikèn, ebyen ou menm ou gentan konnen trading, piske ou gentan konnen trading, ou kapab se yon moun ki kapab pa al nan travay avèk moun, ok. Paske yon moun ki yon trader, li p ap bezwen al travay avèk moun. M pral ba w diferans lan. M pral fè yon senp rezonman avèk ou. Imajine ou, w al travay Repiblik Dominikèn, pa egzanp, si se nan mason w al ye, paske Repiblik Dominikèn pa gen travay vrèman, travay de liks, ke ou mèt te sòti nan inivèsite, ou sòti kèlkeswa sòti sa w t ap fè Ayiti, lè w rive Repiblik Dominikèn, se swa w al travay nan jaden, oubyen w al travay nan konstriksyon, ok? Nan konstriksyon, konbyen kòb yo pral peye w pa jou? 1200 peso, 1000 peso, ki egal avèk 20, 22 dola, ok? Si ou aprann trade tout bon vre, ou konprann sa k rele trading nan, ok, avèk sèlman 100 dola ameriken w ap gen sou account ou, w ap an mezi omwen ou fè pi piti 20 dola pa jou. E se si ou kapab fè 20 dola avan 8 è. Ou ka leve ou kòmanse trade a 6 è, avan 8 è ou fè 20 dola pou pi piti. Ok? Sa vle di yon moun ki se trader, ou pa pral nan bezwen travay avèk moun. Se sa k fè mwen menm pèsonèlman, otomatikman m te twouve sa ki rele crypto, mwen te vin konnen sa ki rele trading, ebyen mwen pa t al travay avèk moun ankò, mwen te sèlman ap viv sèlman de de trading, de crypto, ok? Se menm jan an tou. M sot fè yon pakèt tan an Repiblik Dominikèn, nou konnen difikilte ki genyen pou Ayisyen espesyalman ouvè kanè bank an Repiblik Dominikèn. Tout sa yo se baryè ke yo ye pou nou, nou pa gen aksè sa yo. Ebyen, mwen te toujou fè retrè, chak mwa lè pou m peye kay, mwen toujou kapab fè retrè, ok? Pa bliye non, lè w ap antre nan crypto oubyen w ap antre nan trading, ou fèt pou antre nan yon kominote ki vast. Pa egzanp, si w vini nan Signal Plus, mwen kwè ke w gentan nan gwoup piblik Signal Plus lan, otomatikman ke w bezwen yon USDT Repiblik Dominikèn, ou kapab kontakte nou, epi nou menm n ap fè w jwenn yon moun de konfyans ki pou vann ou USDT an, ok? Mwen te gen yon Dominiken ki te rete bò lakay mwen, mwen te fè misye konprann kripto, m te fè misye antre nan kripto, e m te konn itilize kat bank Reservas misye yo pou mwen kapab fè P2P nan Binance pou mwen retire kripto, pou mwen chanje kripto yo, ok? Lòt bagay ou kapab fè, si ou ale sou Google, ou tape Cajero Bitcoin an Repiblik Dominikèn, ebyen, y ap ba ou tout kote ki genyen ATM yo ke w kapab ale dirèkteman avèk telefòn ou. W ap scan li lè w rive nan ATM nan, w ap vann kripto a, ou ka achte kripto. W ap achte kripto. Sèl pwoblèm ki genyen, to a yon ti jan wo, moun yo toujou ap plenyen pou sa, pou to a ki wo. Men sa se tout mwayen ou kapab chanje kripto a, ok. Se menm jan tou, si w gen moun ou ki Etazini, ki Kanada, ki nan lòt peyi yo, ou ka voye kripto a bay moun sa yo, epi yo menm yo chanje l alèd de Coinbase Wallet yo, de Robinhood, elatriye, Binance, yo ka konekte yo avèk bank yo, epi yo fè sa. Lòt mwayen ankò ki gen an Repiblik Dominikèn, men sa se apati de 500 dola ameriken ou kapab fè l. Ou kapab moute nan pati P2P an. Lè w rive nan pati P2P an, w ap pral nan opsyon ke yo bay pou w fè swa achte USDT oubyen vann USDT pa Western Union oubyen Caribe Express. Lè sa a, w ap kapab jwenn yon moun, lè w gen kripto a, moun nan ap fè yon transfè pou ou otomatikman ke w al fè transfè a ou menm ou transfere USDT an oubyen kripto a, Bitcoin an, sa l ye an, bay moun nan. Ok. Mwen panse si w te konnen trade deja, mwen t ap garanti w a 100 pou 100 ou rive Repiblik Dominikèn ou p ap bezwen travay pou moun. Men si w poko konn trade, se pandan w ale w ap aprann trade, m pa vle ke w al fè eksè pou w al eseye wè pou trade, pou fè lajan, pou peye kay, pou fè yon seri de bagay, e vi an pa fasil. Paske m sot fè 7 an avèk Repiblik Dominikèn, mwen konn tout kalamite ki genyen, ou oblije al viv nan yon kote ki safe, ok, a lè aktyèl Abinader deklare pa gen Ayisyen ki genyen, pa gen Ayisyen ki genyen ki legal, yo pa bay Ayisyen viza, ok, ou oblije al viv nan yon kote, nan yon ti zòn ki ka peye yon kay de 3, 4, 500 dola ameriken le mwa, li p ap dous. Si w konn trade, wi w ap kapab reyisi l, ok. E si w pa konn trade, se aprann ou pral aprann ou pral fè eksè, ou kapab fè aksidan nan wout. Se sa fè, fokis sou aprantisaj la. Lè w fin aprann, ou teste konesans ou aprann nan, lè sa a w ap an mezi pou trade pou kont ou. M swete ke repons sa a li te satisfezan pou ou, e sa fè m te deside reponn ou nan yon videyo pou anpil lòt moun ki nan menm sitiyasyon sa a kapab tande sa. Ok, pou mwen fini, kite m di w a 27 an, e si w konn sa w ap fè nan trading, pandan w ap trade, w ap eseye envesti nan kripto, li evidan, a 40 an, ou ta sipoze posede omwen 200 mil a 500 mil dola jiska yon milyon dola si w konn sa w ap fè. Ok, ou pral gen posiblite pou viv nenpòt 2 a 3 bull run, ok, pou bull market, si w konn byen pou w envesti nan bull market, nan bear market, ebyen w ap kapab satisfè tèt ou. M swete ke videyo sa te trè trè benefik pou tout moun, pou ou menm espesyalman, e n ap kwaze pou yon lòt videyo. Pa bliye non pa mwen se Coach Poète Wilclodson, Signal Plus.